Welcome back. As mentioned before the break, we are welcoming on the show the Consul of Haiti in Miami, Guy François, who explains to us the movement happening in the diaspora to help Haiti. And we also interviewed some Haitian American students who explain how they are taking part in this movement. E depi Hurricane Matthew, mwen wè ke ou pran yon inisyativ ki gen rapò avèk dlo Ayiti. Pale m de sa. Bon, e lè siklòn nan ap pase, e youn nan premye bagay ki te gen, ki te gen yon demann pou li, se te dlo. E si w gade diferan kote n ap travay lan CMS avèk Jeff Lozama, avèk Mandodo, Ana, kote tout elèv sa yo ki la al bay lè a, e lan Notre Dame, tout kote sa yo, lè nou te fè reyinyon, youn nan premye bagay ke nou te di, ke se pa ke nou p ap pran dlo, men dlo an se pa li ki priyorite, paske gen de konpayi an Ayiti deja k ap pwodui dlo. E gen anpil moun nan reyinyon an, pa egzanp, m te ka di ki te sezi ke Ayiti ka bay, ka distribiye dlo atravè tout peyi an. Donk, se konsa nou fè apèl avèk de diferan konpayi kankou Culligan, Eau Alaska, e Yoyo, e Aquarelle ki nan Tigwav. Donk, tout konpayi sa yo, e Fresh Local tou. So, nou gen anviwon 5 a 6 konpayi, e nou kreye yon gwoup sou WhatsApp kote n ap kominike e ke nou foure lòt òganizasyon, e kote gen lòt jèn kankou Yendi Cavé ki gen 24 an daj, m ap gade kote li menm inisyativ pa l la, li di depi yo bay kòb, 100 pou 100 nan kòb sa pral jwenn konpayi dlo sa yo. Donk, e se sa k ap fèt, ou gen asosyasyon kankou Gaskov, ou gen asosyasyon ki menm nan New York k ap patisipe. Donk, s on jan pou n voye yon mesaj pou di ke, pou n di moun yo, wi, li bon pou n pote rad, li bon pou n pote dlo, li bon pou n pote pwovizyon, men ann Ayiti, gen anpil konpayi tou ki fè bagay sa yo. Donk, pami lèkèl mwen menm, m te chwazi dlo an, paske m panse se li ki te yon nesesite, paske gen yon faktè kolera k ap antre la a, e lan rivyè yo, e w ap gade Jeremi, pa egzanp, gen de moun yo lage de viktim lan rivyè an, donk, epi pandan se tan gen moun k ap bwè nan rivyè an, donk, gen anpil faktè ki antre an je, se poutèt sa nou bezwen dlo potab, nou bezwen akwatab, an atandan ke sitiyasyon an regilarize. Ou di ke nou met ansanm bò isit la nan dyaspora a pou nou fè distribisyon, pou nou pran donasyon, bagay sa yo. Pale m de asosyasyon ki fòme a avèk Ayisyen Ameriken yo. Bon, youn nan pi gwo afilyasyon ki fèt, se Haitian, pratikman tout Haitian American Association yo, pwofesyonèl yo, ki met tèt ansanm, m ka di avèk Fondasyon Mandodo. E nou ka wè se la ke trafik lan chita, se la tout jèn yo ale nan CMS, nan warehouse la, kote ou gen anviwon, ou gen dè santèn de jèn, de pwofesyonèl ki vin bay sipò yo chak jou, k ap triye medikaman, k ap triye rad, k ap triye manje, k ap triye diferan materyèl pou n ka fè konntenè pou n voye Ayiti. Donk, asosyasyon sa yo se yon bèl afilyasyon, e yo rele Haitian American Relief, jan mwen di an, ke majorite asosyasyon afilye ladan l. Ou gen yon lòt patenarya ki fèt tou, kote tout eli, e m ka di majorite eli ayisyen-ameriken, ou gen avèk le support de Mayor Jimenez, e kote konsil jeneral lan fè pati de afilyasyon sa, kote yo tout met ansanm, yo di, bon, tout sa ke yo pral raise, tout sa ke yo pral jwenn, y ap bay sant la. Sant la de Gepsy Metellus, ki se yon gwo òganizasyon e nan kominote ayisyèn nan, ke tout moun konnen, ke yo fè konfyans. Donk, imajine w tout èd ke Miami-Dade avèk Broward County, Palm Beach pral jwenn, yo pral jwenn sant la. E ou gen Notre Dame tou. Okontrè, nou gen Miss Notre Dame la, se pa prezidan Barry sèlman, se Miss Notre Dame. Notre Dame gen yon drive ke l ap fè tou, ke li fè yon patenarya avèk City of Miami, Mayor Regalado, e kote moun pote diferan materyèl ale. E moun, e m ka di Notre Dame an afilyasyon li menm avèk Catholic Services. Yon lòt afilyasyon, te gen yon radyoton lendi ki sot pase la avèk Emeline Alexis, e diferan moun nan zòn Grandans, ou te gen Emeline Alexis, e Marie Flore Lindor, e Guylaine Berry, e Pè Reginald, Pastè Fanfan, Konsil Jeneral la, mwen menm, nou tout nou te vin pote kole kote yo te fè yon radyoton, kote m kwè yo jwenn anviwon 10 000 dola ki bay apati de radyoton sa ki dire inèdtan sèlman. Donk se pou m di ke m panse pou dezas natirèl la sa a se byen malere, men m panse gen yon tèt ansanm e m panse gen yon pwogrè tou pa rapò avèk tranbleman de tè la. Donk m panse ke asosyasyon ayisyen yo ret solidè e nou ankouraje moun yo tou sipòte diferan asosyasyon sa yo. E gen anpil asosyasyon ki pa ayisyen men ke nou gen yon bèl afilyasyon avè yo, pami lèkèl ou gen Project Medishare e ki toujou sou plas an Ayiti. Se pa lè tranbleman de tè la ke Medishare kreye, Medishare la depi anvan sa. Ou gen Haven ki lan zòn Île-à-Vache ke nou menm nou wè e ki toujou lan Miami avè nou. E ou gen Food for the Poor. Food for the Poor, m ka di se youn nan pi gwo patenè e sou plas lan gwoup dlo an. M ka di ke se youn nan kote ke konpani dlo yo al depoze, epi Food for the Poor fè distribisyon lan zòn Grandans avèk Sid. Donk Food for the Poor, m ka di se youn nan pi gwo patenè la lan moman an e ki gen efektif, ki gen patenarya yo. Epi Sowo Sid tou, ke m ap salye, e Claudia Aped, Anaïse, tout ekip lan. Donk, jan mwen di an, tout sa yo se de asosyasyon ayisyen, menm si sa m sot site yo, pa egzanp, Medishare avèk Haven pa ayisyen, men se kòmsi yo te ayisyen paske yo prezan ann Ayiti depi lontan. Mesaj ke n ap voye pou Ayisyen ameriken yo, se trè senp. E nou gon, ankò yon fwa, mwen trè pozitif, gon pwogrè, paske gen anpil Ayisyen ameriken ki te ka pa vle pote tèt yo vini pou yo ede, men nou wè rezilta a, e jan mwen di, si n al nan CMS warehouse la, pou wè konbyen jèn k ap antre sòti, se yon bagay ekstwòdinè. E m ka di ke mwen fyè de dyaspora a, e nou met tèt ansanm, òganizasyon yo ap fè yon travay ekstwòdinè. E kounye a, se ateri, e jan mwen di a, se pa lè gen dezas natirèl tou pou n met tèt ansanm. Fò tèt ansanm nan kontinye, e menm andeyò de dezas yo, fò se, jan mwen di a, e dezas natirèl la se youn, men kominote a, tèt ansanm nan, fò nou toujou genyen l, se pa lè gen dezas. Well, today this is currently Barry's event, so we were commemorating the lives of those who lost their lives for Hurricane Matthew, October 5th. And how were you commemorating? Well, as you see, this candle, we had a prayer service with our campus ministry, and they also said a prayer, and we lit a candle for the lives of those who lost their lives. And tell me, are you guys each doing something for the hurricane to help people in Haiti? Actually, we usually have an ICC meeting, which is like all the clubs combined together to speak about the factors and what events they will be having during the year. And I brought it up, and they were like, all the clubs were interested in giving back to Haiti, and they asked me how can they, and also the SGA president asked me if there are several ways that they can send stuff to Haiti. I told them through me, that would be the best way. And then, you know, SGA has the unlimited funds, so it will be a great opportunity to get what we want from them so we can give back to Haiti, our homeland, I guess. So. Yes, at FIU, we have something that's going on right now called Espwa pou Ayiti, Hope for Haiti. And so what we're basically doing is we've collaborated with Win-Win Global, and annually we take an end-of-the-year trip to Haiti. So this year we're doing something a little different where we're collecting a lot of items, a lot of things that they need in Haiti for the hurricane relief. And when we take our trip, we're actually going to bring those things to Haiti ourselves and help them out. See, when you hear the words "Linyon fèt lafòs," that wants to say there is strength in unity. So when you hear there is strength in unity, it's about uniting with everybody around you, not just with your own people. You have to get to know people who are around you, people who are from other countries, and when you guys come together, it's such a beautiful thing. So here at Barry University, we're partnering with SGA, SOC, Baja, the Caribbean Student Organization, and all other organizations. And we have donation drives that are currently set up around campus. So anything that you have that you want to donate, whether it's batteries, canned food drives, water, clothing, everything, we're accepting it all. I mean, while I was growing up, I remember chanje manman m toujou ap di m, like, bay se bonte. So even though you don't know where it's going to, at least if it's going to Haiti, you know that you gave back. So depi w fè efò a, ou bay moun yo, ou konnen se yon moun ki pran l pou bonte pa l, l ap peye l, because karma almost always hits. So, jis, si w kapab, bay, si w pa vle, sa e desizyon pa w, but m t ap konsidere ke si yon pèp bezwen yon bagay, si w kapab, fò w bay li. Menm jan tou, si w te nan pwoblèm nan, ou bezwen, ou t ap atann ke yon moun ba ou l back. So, pa panse de fwa, Ayiti bezwen nou, se peyi nou tout. So, m t ap konsidere nou tout bay. The same for me. Growing up, I always heard, if you give, when you receive, you'll receive more than what you actually gave. So whether you don't know any trusted organizations to donate to, or whether you don't know anywhere to go to donate, it doesn't even have to be you donating. You can just spread the word. That's the idea, raising awareness of how to help. That's true. I agree. I agree with the other two. That's a very valid concern, actually. It's a very valid concern because there is a lot of different things going on. At the end of the day, I'd say it's important to give. Like, you want to at least give something, you know. You might not know where it's going, but at least I feel like if you give, it's better than not giving at the end of the day. Right.